Bonswa tout moun, jodi a se yon plezi pou mwen tounen avèk nou depi avandyè m pa fè videyo, se paske mwen te yon ti jan, m pat fin sante, m te avèk, m pat fin sante, bon m pa bezwen esplike pwoblèm m te gen men m pat sante, sa t fè m pat fè videyo, e men jounen jodi dimanch la m vini, m retounen pou m fè yon ti bout videyo, pou m esplike nou, gen anpil ayisyen ki pran nan pwoblèm, ki nan fè DoorDash e Uber Eats men ki pa konnen ki rezon ki fè yo gen pwoblèm nan. Jounen jodi a m vini pou m pataje kisa k fè yo lè yo antre nan baz militè yo arete yo. E premyèman, m vle di nou bonswa tout moun, tout kote n ap tande m yo, se yon plezi pou m tounen avèk nou jodi a. E gen anpil Ayisyen ki vin isi, m ap pran pawòl la an brèf, gen anpil Ayisyen ki vin isi, ki sot nan lòt peyi, ki antre, ki vin isi, lè yo rive isi, yo wè moun ap travay, e yo menm yo bezwen travay tou. Rezon ki fè yo bezwen travay la, paske yo bezwen fè moun wè, e sa yo pa t fè nan 3 zan, 4 an, nan 5 an nan peyi kote yo te ye a, lè yo rive Ozetazini, yo vle fè moun wè yo fè l nan 1 an. Rezon ki fè sa, lè w gen yon kat travay anba azil, lontan, yo te ba ou yon lisans, yon ID nan menm lè kat travay ou ap fini an. Lè ou gen yon I-94, yo te ba w yon I-94, yo ba w yon kat travay sou li pou 1 an, yo ba w kat travay pou 1 an. Ou te gen yon kat azil pou 1 an, yo ba w kat travay pou 1 an. Sa vle di ke chak fwa kat travay ou a fini, ou renouvle lisans ou a pou 1 an tou. Se lè yo ba w lisans la, kounye a ou menm ou ka renouvle kat travay ou a. Men kounye a la gen anpil state ki vin fè l diferan, yo di si moun nan gen timoun, li pral mennen lekòl, e moun nan ka gen lisans pou l kondwi. Kounye a la, yo vin bay moun sa yon lisans, men lisans yo bay moun nan, li diferan avèk Rio ID a. E gen Ayisyen, kounye a la, gen Ayisyen avèk lisans sa, depi ou te gen yon seguro social, ou gen dwa antre, depi ou pa gen travay, ou antre sou DoorDash, ou aplike sou DoorDash, depi tout sa DoorDash mande w yo ou gen yo pou bay, w ap travay sou DoorDash avèk lisans sa, ou pa gen okenn pwoblèm. Fò m di w, ou p ap gen okenn pwoblèm nan avèk DoorDash ou avèk lisans sa. Men pwoblèm ou pral genyen, gen kote ou p ap ka antre ak li. Premyèman, ou p ap ka antre nan depatman federal. Pa egzanp, si yon sòlda ki nan baz militè e òdone yon manje, kounye a la, li di, kounye a se ou menm ki pran òdè sa. Kounye a lè w rive nan baz militè sa, kisa y ap mande w? Y ap mande w lisans ou, idantifikasyon w. Kounye a ou menm ki konnen ke ou gen lisans, ou ka fè sa w vle, kounye a la, lisans ou a make limit federal. M ap montre nou la. Si nou gad nan sa la, si nou gad nan sa, n ap wè l make, n ap wè l make limit federal nan ti pati anlè a. Lè w gad nan sa, w ap wè sa make Rio ID. Hein? Wè la diferans la, w ap wè sa, Rio ID. Men sa li make limit federal. M pa konn si nou wè l byen, m pa konnen si kamera bay li byen, n ap wè sa make limit federal. Sa li menm, li make Rio ID. Kounye a la, ou menm ki bay li, pa w la make limit federal, malgre w ta travay sou DoorDash, baz lame a p ap kite w ale. L ap kenbe w. Kounye a, lè l kenbe w kounye a la, kisa l ap fè pou ou? Kounye a la, y ap rele imigrasyon imedyatman vin pran w. Kounye a, depi imigrasyon vin pran w, kounye a, ka w la konplike. Menm si w te gen kat travay, y ap depòte w. Se erè sa anpil Ayisyen fè, e yo pran depòtasyon, met tèt yo nan cho, yo pa konnen. Ale, lè w gen yon lisans nan men w, ou dwe konn ki lisans DMV ba ou. Kounye a, sa yo, sa k make limit federal la, y ap ba w l pou 5 an. Men sa k make Rio a, y ap ba ou l sou menm kantite dat ou gen kat travay ou a. Si w gen kat travay ou a pou yon mwa, y ap ba w l pou yon mwa. Si w gen kat travay ou a pou 1 an, y ap ba w l pou 1 an. Si w gen kat travay ou a pou 2 zan, y ap ba w l pou 2 zan. Kounye a la, lè imigrasyon pran w, y ale avèk ou kounye a la, si w pa gen yon bon papa, yon bon manman, m pa di yon bon frè non, m pa di yon bon sè non. Paske isi Ozetazini, frè a p ap pran sa l genyen pou l al depanse pou ou. Frè a p ap pran sa l genyen pou l al depanse pou ou. Ale si yon bon papa, yon bon manman, ki konnen w se yon bon pitit, kounye a la pou l fè demach li, pou l soti w nan sikonstans kote w ye a. Se sa k fè anpil Ayisyen pran nan cho. Nimewo 2, sa se pati nimewo 1 m ba nou la. Nimewo 2 a, gen anpil Ayisyen ki vini, ki bezwen travay. Yo rele zanmi an, yo di zanmi an, hey, yo konn zanmi an gen seguro social, yo konn zanmi an gen lisans, yo menm nan, yo pa gen. Kisa yo fè? Li achte yon lisans entènasyonal Meksik, yon lisans entènasyonal Meksik. Kounye a, yo di zanmi an, hey, fè aplikasyon DoorDash la pou mwen, w a lwe m ni. Kounye a, moun nan vre, fè aplikasyon DoorDash la, li lwe moun nan. Li met tout enfòmasyon ni, account bank li, tout lisans li, plak machin li. Kounye a la, lè moun sa rive nan baz militè kounye a la, nan baz, nan federal limit, kounye a la, li prezante lisans li, kounye a lè yo gade, lè yo gade aplikasyon DoorDash la, yo wè machin nan pa korespondan, yo wè lisans la pa korespondan, moun chofè k ap kondwi a pa korespondan a sa ki mete nan platfòm nan, ebyen yo arete moun sa a. Kounye a moun sa a, li pa gen dout pou lavi li, y ap depòte l. Tout tan ou wè w ap fè delivery sou DoorDash moun, ou wè tout bagay la bon pou ou, se paske ou poko rive kote pou yo kenbe w la. Men kou w rive kote pou yo kenbe w la, w ap nan pwoblèm. Silvouplè, tout Ayisyen, twò prese pa fè je ouvè. Soufrans, pito soufri, men lè Bondye ouvè pòt la pou ou, pòt la ouvè nèt. Pa fè tenten. Pa wè moun nan ap travay, ou menm ou ret lakay, w ap pè, ou poko, Bondye poko ouvè pòt la pou ou, ou menm pou w ap fè fo bagay. Silvouplè, fè prekosyon nan tout moman sa yo, silvouplè. Ke Bondye beni nou. Se la m kanpe avèk nou. Sa vle di ke n ap wè, n ap wè ke e bagay m pa pale sitèlman byen, se paske gagann mwen pa bon, e m te gen yon grip avèk mwen, e m te gen yon doulè avèk mwen, e m pa t bon nan epòk sa, e n a eskize mwen, men m pa vle, m te vle pataje sa avèk nou, se paske m wè semèn, mwa pase a, baz militè rele mwen, yo di mwen yo arete yon Ayisyen ki lisans li l ap fè, lisans l ap fè DoorDash la pa koresponn avèk sa ki nan platfòm nan. Se sa k fè m fè di videyo sa e m di Bondye beni nou. Nou menm Ayisyen, m panse ke sa ka fè nou mal e nou pa vle tande laverite. Men se laverite sa, si m di nou sa, se prekosyon m vle fè nou pran. Ke Bondye beni nou. Amèn.